N ap koute emisyon Boukan Lavi. Onè! Bon vini. Pwofesè Exulien te fè kòmantè sa a nan lane 1992. Lè n ap koute l kounye an an 2024 la, nou gen enpresyon se pou kounye a l ap pale. Bonjou tout moun, nou branche kounye la sou pwogram Boukan Lavi. Wikenn sa a, tankou anpil nan nou konnen deja, se wikenn endepandans peyi Etazini, kote prè de milyon frè ak sè nou ap viv jounen jodi a. Depi vandredi jouk jodi dimanch 5 jiyè a, pèp meriken an ap pete anpil fe dartifis, anpil piknik, parad ap fèt, tou sa se pou yo fè sonje 4 jiyè 1776. Sa vle di gen 216 an de sla, lè yo te pwoklame endepandans yo. Lè yo te koupe kòd lonbrit depandans ki te mare yo ak peyi Langletè. Peyi Etazini voye zam monte tribò babò pandan 8 ane kont kolon angle yo pou l rive rache endepandans granmoun li ak anpil koudmen tou, anpil koudmen plizyè zansèt nou. Jounen jodi a, kesyon n ap poze n, ki atitid gwo zotobre meriken yo, ti gwoup blan rich yo ki kontwole Leta ameriken an ak tout richès peyi a genyen, kouman yo toujou konprann peyi Dayiti pa nou an? Ki jan de rapò yo toujou genyen ak nou? Se yon kesyon ki gen anpil valè jounen jodi a tou, e kesyon n ap poze yo trè enpòtan lè n ap gade pozisyon George Bush vizavi sitiyasyon jeneral peyi Dayiti. Etazini ak Ayiti se de pi ansyen peyi, nou ta di ankò de premye peyi ki rache endepandans yo nan Amerik la. Peyi Etazini se 4 jiyè 1776 e Ayiti li menm se premye janvye 1804, sa vle di prè de plis de 20 tan apre Etazini. Sepandan, relasyon antre de peyi sa yo pa janm kòrèk, sa vle di relasyon ki te dwe baze sou respè prensip dwa entènasyonal, sou respè souverènte Leta Dayiti. Pandan prèske tout diznevyèm syèk la, se te yon veritab kowalisyon, yon veritab alyans gwo peyi Lewòp yo ak Etazini pou asfiksye, pou toufe Ayiti, yo te refize rekonèt kòm yon eta aparantyè, kòm yon eta manm de la kominote entènasyonal. Ann raple kèk ti fè istorik anvan n tonbe sou sitirasyon nou jounen jodi a. Le 5 jiyè 1805, anhan, sa fè egzakteman, jodi a fè egzakteman 187 ane. Ebyen, Talleyrand, minis afè etranjè Napoléon Bonaparte la, ebyen, l te mande nouvo anbasadè franse a nan Washington, mesye Louis Turreau, pou l fè prezidan meriken an, Thomas Jefferson, konprann egzistans bann nèg ame sa yo, y ap pale de Ayisyen yo, k ap kraze, brize, vòlè tout kote yo okipe. Se yon spektak òrib, makawon pou tout nasyon blan yo. Si nou kite bagay sa a, Talleyrand kontinye di minis franse a, anbasadè franse a Washington, si nou kite bagay sa a kontinye, ebyen fò nou avwe n ap pwoteje yon bann ensandyè ak asasen. Men mo Talleyrand te mande anbasadè franse a Louis Turreau pou l fè Prezidan Jefferson konprann nesesite pou yo fè yon blòk ansanm pou yo asfiksye peyi Dayiti. Jefferson voye demann sa a devan Lachanm isit Ozetazini e Lachanm vote l an 1806. Yo renouvle l an 1807, 1809. Eben, sa vle di de 1806, an pasan pa 1807, 1809, eben, Etazini te koupe tout relasyon komèsyal ak Ayiti. E fò nou raple n tou, malgre yo te refize rekonèt Ayiti kòm yon eta endepandan, men biznis yo te kontinye ap fèt. Eben, apati de lèt e Talleyrand sa a anbasadè franse a lan Washington, e anbasadè franse a li menm ki fè prezidan ameriken an Jefferson konprann nesesite pou Lèzetazini alye l avèk Lafrans pou asfiksye Ayiti, eben, Kongrè meriken an vote pou pa gen relasyon komès antre Lèzetazini ak Ayiti. Alò, Kongrè ameriken an vote sa. Men plizyè peyi Lewòp, tèlke Lafrans, Langletè, Lespay, ak Etazini, eben, tout peyi sa yo te posede koloni ak esklav nan kontinan ameriken an, e se te yon veritab danje pou yo ta rekonèt ou aksepte legzistans de Leta Dayiti, yon bann esklav ki sot chase mèt yo k pwoklame endepandans yo. Eben, sou presyon Etazini, malgre èd li te resevwa Dayiti, eben, Simon Bolivar, li menm, pa t envite Ayiti nan kongrè k te fèt nan peyi Panama an 1826. Nou wè toujou Jean Pierre Boyer, prezidan Dayiti, sitou vè 1822, eben, tout efò misye fè, ekri lèt pa lentèmedyè de, aben, voye lèt dirèkteman bay prezidan meriken an pou wè nan kèl mezi yo kab rekonèt endepandans Dayiti. Eben, Washington te voye, menm an 1822, yon lèt Boyer te ekri Washington, te voye l retounen bay Boyer an jiyè 1822, epi yo ekri lan lèt la, not to be answered. Sa vle di se pa yon lèt ki bezwen repons. Eben, nou wè tou, an 1861, bagay nou rele lan istwa lakay nou, lafè Rubalcava. Eben, malgre la doctrine de Monroe, eben, Lespay te sòti jiskan Ewòp, vin imilye peyi Dayiti sou prezidan Geffrard, paske Geffrard te voye yon kontenjan tirayè al ede patriyòt dominiken yo ki t ap goumen pou sòti anba bòt enperyalis espayòl la. Eben, blan panyòl debake lan rad Pòtoprens, imilye peyi Dayiti, malgre la doctrine de Monroe, Lèzetazini pa janm entèvni pou di Lewòp pa gen dwa vin antre lan kontinan ameriken an poze ak gwo ponyèt. An 1862, Lèzetazini rekonèt endepandans peyi Dayiti, men, gon gwo men. An 1862, se te lagè de sesesyon, isit Ozetazini, lagè sivil, Ameriken rele l lagè sivil, Nò ap goumen avèk le Sid. Eben, mesye Nò yo, Abraham Lincoln, yo te bezwen itilize lanmè peyi Dayiti, yo prese vit vit rekonèt endepandans Dayiti an 1862. E fòk nou di, avèk yon pwofesè ameriken ki rele Hans Schmidt, li di ke malgre Lèzetazini te rekonèt endepandans Dayiti an 1862, li di malgre etablisman relasyon diplomatik, pwofesè ameriken ap pale, atitid ameriken anvè Ayiti pa t janm, janm kòdyal. An 1888, gon asistan sekretè deta ameriken ki rele Alvey Addy, eben, misye di yo menm ameriken yo konsidere Ayiti, yo menm zotobre ameriken yo, kòm une nuisance publique aux portes des États-Unis. Ayiti se yon nwizans piblik li ye pou Etazini. Bon, nou wè pandan tout diznevyèm syèk la, Etazini ak peyi Lewòp yo, patikilyèman Lafrans, se izole Ayiti. Se pa respekte souverènte peyi a, endepandans peyi a. Eben, bagay sa a pral pran yon fòm bokou pli dirèk an 1915. E se yon seri de konsiderasyon nou fè deja nou menm nan pwogram Boukan Lavi, kote nou te di vers le début du siècle, kounye a n antre an fòm nan sa yo rele enperyalism ameriken an. Eben, nèg yo pral debake an 1915 ann Ayiti. E apati de 1915, nou pral genyen sa nou rele yon eta neyokolonyalis ann Ayiti, k ap mache, k ap sèvi, k ap fonksyone sou lòd ameriken. E yon bagay nou ta renmen siyale oditè Boukan Lavi yo, sè ke an 1915, Merin meriken yo pa t senpleman debake pou yo kontwole peyi Dayiti, pa t senpleman debake pou yo poze grif yo sou resous finansyè, ekonomik peyi Dayiti. Yo pa t sèlman debake pou te kontwole zòn sa a ki rete yon zòn estratejik enpòtan pou yo, men yo te debake tou pou yo te anpeche yon sitwayen kòm Doktè Rosalvo Bobo pran pouvwa a ann Ayiti. A wi, sa enpòtan. Doktè Rosalvo Bobo te a de dwa de pouvwa, e mesye meriken yo, yo konnen Rosalvo Bobo se te yon nonm ki te koni pou sè zide anti-amerikèn, m pa di anti-enperyalis, men anti-amerikèn. E pwofesè ameriken an, Hans Schmidt, lan yon bèl tèks sur l'occupation américaine en Haïti, enben, misye montre kòman de rapò mesye ameriken yo ann Ayiti voye bay zotobre lan Washington yo pou yo di yon nonm tankou Rosalvo Bobo, se pa kite nèg sa a pran pouvwa ann Ayiti. E c'est à partir de ce moment-là, nèg yo bal chèche ann Ayiti kèk nèg pou yo mete o pouvwa, kèk pòpèt pou yo mete o pouvwa. Yo bral tcheke anpil sitwayen, sitwayen sa yo bral refize e finalman yo bral poze lapat sou Sud Dartiguenave. Eben, bon, nou konnen lan istwa kòman Sud Dartiguenave se te jwèt enperyalis meriken an l te ye ann Ayiti. Pou mentnan kenbe Sud Dartiguenave o pouvwa e pou enpoze volonte ameriken an ann Ayiti, Eben, nèg yo pral kreye yon jandamri Dayiti, yon jandamri ki pral la non sèlman pou kraze zo nèg k ap kritike gouvènman Sud Dartiguenave la, men jandamri sa a, lame sa a, te kreye tou pou te kraze tout rezistans pèp la te kab ofri anndan, patikilyèman rezistans kako yo, ki t ap òganize yo goumen avèk Chalmay Peral pou kilbite ameriken yo deyò. Eben, apati de lokipasyon amerikèn Dayiti, anpil nan nou konnen lame nou gen jounen jodi a, s on lame ki la pou defann enterè enperyalism meriken. Gon yon konsiderasyon enpòtant nou ta renmen fè. Ki konsiderasyon li ye? Eben, depi pli de 50 an, lame sa a nou gen ann Ayiti a, e tankou nou sot di l talè a, se yon lame ki la pou l asire dominasyon enperyalis la sou peyi Dayiti.